Ou wè la depi m timoun piti m ap grandi nan site a la, se yon lekòl ki te gen la, se yon lekòl ki la. E lekòl sa la byen lontan, ki rele lekòl Igonon Wallace. Mesye nou wè non lekòl la, lekòl kominotè de lamitye, men moun nan site a yo pa konnen lekòl kominotè de lamitye, yo konnen Wallace. Lekòl Wallace, se non sa yo konnen. Ebyen kote n ap gade la, blòk sa, n ap gade ekstremite sa, kote ki gen 2 poto sa yo, se la pòtay lekòl la te ye. Sa vle di, riyèl la li menm l al abouti dirèkteman a pòtay, a pòt dantre lekòl la. Donk, fatra ki gen la, akoz de riyèl la bloke, donk vin, yo deplase pòtay la, y al mete l pi wo. Jodi a se pitit site a ki majistra, nou vini la, nou vin aji pou ke nou debloke riyèl sa, pou ke nou fè l tounen yon vwa nòmal, jan l te ye lontan pou ke machin ka sikile nòmalman pou jiska Samari, paske sa se yon vwa segondè ke l te ye. Lè ke gen blokis deyò a, se anndan machin yo pase, jodi a yo pa ka pase la. Donk, pitit site a, nou vin aji la pou ke nou rezoud pwoblèm ki gen la. Ou gon delè pou sa fèt majistra? Nou pa gen delè, paske nou menm se travay n ap travay. Depi lè nou fin enstale a, nou sou 2 pye nou. Se aji n ap aji. Donk, fòk te gon kote nou te kòmanse. Nou te kòmanse nan sant vil la paske te gen anpil fatra nan sant vil la. E nou leve yo. E jodi a nou vini nan site yo pou ke nou vin aji nan site yo. Pou riyèl sa ki gen e plis pase de 8 mwa depi l bloke. E se yonn nan riyèl ki sèvi kòm vwa segondè lè lari a gen blokis pou ke machin yo menm yo pase pa andedan pou soulaje blokis la sou lari a. E riyèl sa gen anpil tan depi l bloke. Jodi a nou menm tout Meri a li menm li deplase pou vin fè yon travay, yon vizit dè lye pou fè evalyasyon. Epi semèn k ap vini la pou nou vini la pou nou vin debloke riyèl sa a. E n ap fè tout zòn Lefa a. Nou konnen vwa sa yo se de vwa segondè. Lòske wout nasyonal nimewo 1 an gen blokis, lè sa a devyasyon an ka fèt pa andedan, anndan site a. Depi kòmanse sou Vètyè, sou ri dè Moniman, yo kapab fè andedan Chanpen, yo vin tonbe site Chovèl, yo pase bò kolèj Lefa a la, yo vin tonbe la a nan riyèl Otèl Kongo, yo fè riyèl EPPLS jiska Samari, men ansanm de labou e fatra ki gen la a, bloke riyèl la depi dè mwa. Ebyen jodi a nouvo katèl sa ki rive la, nou vin fè yon vizit dè lye pou nou wè nan ki mezi nou pral aji pou nou retire deblè ki gen la avèk fatra ki gen la. Donk, riyèl la pa ka tann, donk nou pral aji rapid pou ke nou retire, nou libere riyèl la la osi rapid. Kijan w defini prezans ou la jodi a? Donk prezans mwen se pou nou ap e pou nou sèvi kominote nou, paske nou ka estime katèl sa li menm li enstale vandredi an, jodi an se madi, nou poko janm chita nan biwo, se sou tèren nou ye, n ap fè evalyasyon pwoblèm yo, epi n ap rezoud pwoblèm yo. Depi dimanch, meri an li menm l ap aji sou lari an, nou ap retire fatra, n ap klin lari an, e jodi an nou vin gade pwoblèm ki gen la nan riyèl Otèl Kongo. N ap kontinye evalye pwoblèm ki genyen jiska Kolèj Lefa, jiska Site Chovèl pou nou gade pwoblèm yo epi pou n aji pou n pote solisyon a pwoblèm yo rapid rapid.